Yeah. Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye. Salut tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou platfòm pa w lan ki se Koulè Lakay. Non pa mwen se Jean Decius, n ap prezante w jounal atis yo nan soti jounal nou la. Nou pral fon ti pale, nou pral fon ti analize dosye Fantom nan, nou konnen tou dènyèman ki te nan biznis li e li te gen anpil atis avèk li, anpil zanmi ki t ap bwè nan biznis lan, lapolis te fon ti parèt sou yo. Nou pral fon ti pale de koze sa. Ou menm si w fèk monte sou chanèl la pou la premyè fwa, pa bliye abòne avèk nou paske ou nan bon bò a, w ap ka toujou rete enfòme, jwenn plis enfòmasyon sou tout sa k ap pase yo. Sa gen la, mwen se Medjy Impossible, al follow Koulè Lakay, ok, pou tout dènye aktivite, videyo, mizik, sa k ap fèt nan HMI la, aktivite sou Medjy, sou Impossible, sou Jazz, sou tout lòt atis, follow Koulè Lakay, ok, Jazzou! M ap di mèsi avèk tout moun ki rete fidèl avèk nou e ki fè pati de fanmi sa ki se Koulè Lakay. Ou menm si w poko fè sa, n ap di w ou nan bon bò a, fè sa kounye a paske abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon pou kapab jwenn yon mesaj ke YouTube li menm l ap voye otomatik pou ou a chak fwa lè nou lage yon videyo pou ka se premye moun ki premye gade l la. Aprè lè w fin abòne, travay la l ap toujou kontinye. Kijan? Like videyo nou, kòmante ki vrèman enpòtan epi pataje l avèk zanmi w, toujou envite yo vin fè pati de chanèl sa ki se Koulè Lakay. Nou pral antre touswit nan enfòmasyon nou, jan ke n te di an nan kòmansman videyo an nou pral pale de Fantom, de ensidan ki te rive an, nou vin fon ti analiz tou piti sou li. Nou te remake lè Fantom li menm li t ap pale de dosye an, li te fè konnen ke se nan zòn minwi inè di maten ke polis li menm li te rive nan biznis li nan ri Nikola e te gen anpil zanmi avèk Fantom, anpil atis ki te la ki t ap bwè nan moman an men yo te gen yon pwogram yo ta pral jwe nan Vilaj de Dye. E ensidan li te rive aprè ke polis yo yo menm yo te mande pyès, yo te parèt nan zòn nan, yo te mande pyès idantite nèg yo, nou t ap gade videyo an. Sa vrèman fè m mal nan sans ke sa li menm li pase an. M te ka konprann lè an li te yon ti jan endin, paske nan minwi inè di maten, m kwè ke si moun ap bwè nan lari, oubyen gen fèt, oubyen gen son nan peyi etranje, tout bagay gen yon lè pou yo ouvè, tout bagay gen yon lè pou yo fèmen. Men si lapolis li menm li t ap fè yon patwouy nan zòn nan, oubyen parèt, li mande tout pyès idantifikasyon, si ke yo bay li, m pa wè rezon ki nesesè pou sa li menm pou l ta kontinye nan yon lòt bagay. Nan menm videyo sa nou wè yon jèn ki te chita sou yon moto lapolis pran l, e nan fason l pran l nan, menm si ke nou pa t tande sa jèn nan te di an, èske tout bagay sa yo, yo gen sans? Pou mwen menm, mwen kapab di, wi lapolis t ap fè travay li. Kòm travay li se sèvi e pwoteje, wi lapolis gen dwa pou l mande pyès. Men aprè pyès sa yo fin mande ou wè tout moun legal, èske w ta sipoze kontinye sou sa? Wi, lapolis te kapab kontinye sou dosye an yon lòt jan, ban m di nou, si ke lapolis te di bon, lè an li endin, tout moun sipoze antre lakay yo, biznis sipoze fèmen, wi, m t ap konprann. Men, pouvi ke ou mande pyès, nou pral fè w rezon, menm si se te Fantom ou ta mande pyès nan lè sa, èske li fè sans oubyen l pa fè sans? Pou mwen menm, m kapab di, non, li pa fè sans pou ta mande Fantom pyès li, etanke yon biznisman, etanke yon gwo pèsonaj ke nou konnen, yon gwo atis, menm si Fantom ta fè yon zak, se pa konsa ke nou ta chwazi vini pou nou te kapab deranje biznis li nan moman an. Bèl opsyon an, li te kapab, ok, tout pyès fin idantifye, tout moun kòrèk, mesye li lè pou nou fèmen biznis lan pou tout moun al lakay yo, sa li t ap rete la, nou te kapab wè bagay la yon lòt jan. Non sèlman ke Fantom li menm, li gen biznis li, men fason nou fè bagay la, li yon ti jan pa bon. M pral fè nou wè plis rezon toujou. Nou mande Fantom pyès li. Li ba nou l. Nou verifye tout bagay. Men, pou ki rezon nou kontinye? Èske se paske se Fantom? Èske pèsonaj sa li vle di yon bagay nan zye nou? Wi, si nèg lan gen biznis li, li gen patant biznis li. Ò, nan peyi an, pa gon lè pou yon bagay ouvè, pa gon lè pou yon bagay fèmen. Si ke biznis li ap fonksyone, nou pa kapab vin entewonp li nan sans sa a. Nou fin verifye tout bagay, se nòmal, nou ta sipoze ale. Bagay la vin kontinye, nou konnen gen kèk moun k ap bay replik, men Fantom li menm, li pa yon vòlè. Li jis yon sitwayen k ap fè travay li. Men si Fantom te fè yon zak malonèt, oubyen si Fantom te gen yon bagay pou l t al jistifye lajistis, se pa konsa ke nou ta chwazi vini tou pou nou vin kraze biznis li an. Pou ki rezon ke m ap di biznis li kraze? Nou kraze l an reyalite. Ki moun jounen jodi an ki pral pase nan ri Nikola nan biznis sa pou l pase vizite l, paske l ap toujou met yon mit nan tèt li ke polis ka toujou vini nenpòt lè? Pou ki rezon? Paske se Fantom. Èske nou ase respekte moun ki vle bay peyi yo yon chans? Si Fantom, jan m te di an, li fè yon zak, Leta peyi an, li ta sipoze mete yon manda, li voye yon manda bay Fantom pou mennen l lajistis, pou jije si l ta fè yon zak malonèt, sinon l ta site non yon bagay. Men si l pa vini, pandan ke nou menm nou ba l manda sa, l pa respekte l, li pa vini, li pa parèt devan tribinal, wi, nou te ka gen dwa pase nan nenpòt kote nou konnen Fantom ye pou nou arete li. Men se pa yon bagay konsa ki pwodui. Pou ki rezon menm mayo ki sou li an nou chire l? Pou ki rezon aprè sa fin pase pandan ke yo pral jwe pwogram, n al tire sou li? Nou tire sou machin nan, tèlman nou tire machin nan chavire tèt anba, 4 kawotchou anlè. Gen youn nan jèn yo ki te nan machin nan ki mouri. Jèn sa ki pran bal nan tèt la, li te kapab mwen, li te kapab yon lòt, li te kapab ou menm tou k ap gade videyo sa ki an Ayiti, li te kapab yon fanmi w. Sa fin pase. Jèn nan li mouri, m ap pwofite di rest in peace, kouraj avèk tout fanmi li nan moman sa. Tout derapaj sa yo ki fèt la, polisye yo enplike ladan l, jèn sa ki mouri l pèdi lavi l san okenn kondisyon. Èske li valab? Kisa prezidan peyi an li menm li di nan sa? Anyen. Men non, men si gen manifestasyon kont li, nou t ap gentan wè sou Instagram oubyen sou paj Facebook, nenpòt kote an, gentan gon kominike ki soti. Fantom, yon pèsonaj ki ta sipoze respekte. Ann pran egzanp 50 Cent nan peyi li. Li son gwo atis, menm si li te ka nan gang, menm si li te ka nan sesi, li te ka nan sela, men gen de kote, gen de biznis li yo, yo p ap vin manyen l. Si l gen pou l vini nan afè leta, si l gen pwoblèm avèk leta, w ap wè dirèkteman, leta sa l ap fè, l ap voye manda ba li pou l parèt nan tribinal. Yon bagay ki trè senp. Si Fantom fè yon zak, nou konnen l fè yon zak oubyen non l enplike nan yon bagay, nou ta sipoze regle bagay la konsa. Polis, dwa nou se sèvi e pwoteje. Èske nou fè l byen? Gad yon jèn ki pèdi lavi l. Gad valè moun ki t ap kouri. Lòt atis ki t ap vole tèt kay. Pou ki rezon? Li lè pou bagay sa li menm li sispann nan peyi a. Li lè pou tout moun jwenn dwa nan peyi a. Li lè pou tout moun konprann an reyalite kisa ki dwe fèt, kisa ki verite. Prezidan ou sipoze di yon mo nan sa. Paske bagay la li menm li pa ka rete konsa. Sa fè m mal. Li fè m mal pou ki rezon? Paske Fantom li menm, li reprezante yon gwo bagay nan zye sosyete a. Fantom, si m ap di ke gen 3, 4, 5 rapè ki egziste an Ayiti, wi, n ap pran non n kòm yon lejann. Wi, n ap pran ni kòm yon egzanplè, men pa gon moun, pa gon moun ki pafè, pa gon moun ki pa gon tach sou do yo, pa gon moun ki pa fè yon bagay ki mal. Men itilize bon mwayen an, si l fè yon bagay, pou nou kapab jije sa. Yon lòt bagay ankò ke m pa ka konprann, gen yon avi de rechèch ki fèt sou non atis lan e menm sinyati atis lan li ekri mal. Men moun sa ki fè sa, li pibliye sou tout rezo sosyo. Se yon mank de respè. Èske gon envestigasyon ki fèt sou sa? Èske leta peyi a li menm l ap pran responsablite l sou sa? Men non. Nou pran nèg lan, nou kategorize li nan yon plas ke li menm, li se yon delenkan, nou aji avè l kòm yon delenkan. Men non. Pafwa nou ka gen dwa wè sa ki deyò moun nan men nou pa konn sa k nan kè l. Yon lòt bagay ankò, m ta renmen retounen sou li. Fantom, li viv vi l, li viv reyalite l jan ke li wè l ka viv li. Tout sa l renmen, ki ka fè l viv, ki ka fè kè l kontan, li fè l. N ap pran egzanp, li renmen mizik, li fè Tapajè Record. Se la ke l viv, se la l ka bay madanm li manje avèk tout pitit li. Li fè l. Li renmen bwè alkòl, li renmen ti kleren, li fè ti biznis li, li fè yon ba. M kwè ke, jounen jodi an, si l wè l ap viv de biznis, de sa l renmen, li fè, li vle jèn, li kreye plis opòtinite pou l ka bay, menm si se yon grenn moun travay, nou kraze l konsa. Sa fè m mal. Imajine w, Fantom li malad. Li malad. Nou konnen Fantom li gen kansè. Konbyen nan nou ki pran sa an chaj? Malgre ke l ap viv kòm yon moun ki gen kansè, men l pa moutre w sa. Li moutre w li se yon nèg vanyan. Li moutre w se pa maladi an non ki konte, men travay pou fwi l, pou demen l, pou l kapab rekòlte yon bagay. Men, kote sa prale? Ki kote sa prale? Se tout enfòmasyon sa yo ke mwen menm mwen te pote pou nou nan jounal atis yo. Lage kòmantè pa w lan, li vrèman enteresan pou nou, pou nou kapab tande vwa w pou peyi sa, vwa w pou jèn yo, vwa w pou yon chanjman, vwa w pou demen kapab miyè. Mèsi paske nou te chwazi Koulè Lakay, n ap wè byento pou yon lòt videyo. Pase nan tchèmay la, pa ezite abòne sou chanèl sa. Si w bezwen konnen story sou atis yo, pa ezite abòne sou chanèl sa. Koulè lakay li ye.